Bay enfòmasyon sa, piske genyen Sony Lamar ki di li konfime pou nou se enfòmasyon ki te gen pou wè avèk jèn sa, yo di ki te pote yon ranson ale e ke mesye yo ta tiye l pa la swit. Donk li rele Eugène Jean Roubens, 28 lane, li mouri yè swa nan katriyèm avni pandan l te pote yon kòb bay kidnapè yo ki te mande pou libere 5 moun ki te fè pati legliz FARE Matisan 7 lan, ravisè yo pran kòb lan e yo ba l yon bal nan tèt. Donk sa pase yè swa, donk enfòmasyon konfime. Mèsi anpil Sony Lamar. Aprè lè yo pran elèv, yo pran 4 jèn ki sot nan legliz, ki t ap prepare yon kan. Sa yo se de fè avere. E yè nou tande gon jèn k al pot kòb la ale, e yo tire li, yo ba l yon bal nan tèt epi misye mouri. Gen 2 eleman danaliz pou n fè nan sa. Premye bagay ki vin rive, li sèten nan 2 ka sa yo se youn ladan yo. Swa yo tiye 4 moun yo deja, oudimwens nèg k ap pot kòb la li idantifye nèg yo. Tripotay lakay. Si w wè timoun yo la, konnen moun sa pot kòb la vini, yo tiye l, epi kounye a nèg yo kontinye yo di pote lòt kòb vini. Sa vle di yo ka la, men moun sa yo idantifye, ki gentan idantifye l la, sa vle di se yon moun ke yo konnen. Lòt moun yo pral bay negosye pou timoun nan, se yon lòt moun ki prale kounye a ki pral chache kòb la, e pa menm moun nan ankò. Donk, anlèvman sa a gen dwa fèt nan anviwònman pwòch timoun yo. Lapolis p ap janm ka fè anyen pou sa. Donk, nou t ap di donk yo pran. Yo pran yo nan Dèlma, nan Pòtoprens, e yo nou pa konn konbyen. Rezo sosyo ap bay chif e nou menm nou di nou pa konn konbyen. Absans statistik egzat pa ka pèmèt nou fè yon analiz sou kantite moun ke yo anlve. E sèt fwa si yo pran moun nan tout lè klas e nan tout sektè. Haïti Débat. Otrefwa, se te moun ki te gen mwayen ekonomik, moun ki gen gwo lajan, se yo sèlman ki te konn sibi fenomèn sa a. Jodi a, personne n'est à l'abri. Il suffit d'être à la portée des kidnappeurs et vous serez enlevé. Yo wè Marco, Val, Kanpàn, De Gaulle, nenpòt ki moun, yo pa bezwen konn kiyès li ye, depi w à la portée de kidnapè a, y ap anlve w. E se sitiyasyon sa a, paske yo ka pran nenpòt ki moun nan, e se sa ki kreye lapanik. Men yo te konn pran moun deja. Panik lan te nan yon klas sosyal. Kounye a, li nan tout kouch nan sosyete a, donk se li k kreye panik lan. Se yon fenomèn prèske enkontwolab. Rezo sosyo yo, nouvèl yo ale trè vit e fake yo ale osi vit ke bòn nouvèl yo. E lasosyete, yo pa prè pou analize kisa k bon nouvèl, kisa k fake. Depi yo jwenn yon nouvèl, yo transfere l bay plizyè moun, e transfè a ale rapid, e sa w tande a, lè se fake li ye, li gen menm enpak avèk lè se bon nouvèl la. Lè m di bon nouvèl la, sa vle di nouvèl ki konfime. Donk, ou anfas yon fenomèn etranj, e kankou m sot di toutalè a, se yon fenomèn enkontwolab. Aujourd'hui, il n'y a presque pas de cible privilégiée. Tout moun sible e yo ka anlve nenpòt ki moun a nenpòt kèl è e nenpòt ki kote. E, Madan Blaise, m konnen w pa ka pale, men fè yon ti efò pou nou tanpri. Bese volim radyo. Bese volim radyo ki kote w la. Bese volim radyo ki kote w la. Ok, m konnen w pa ka pale, mete fòm sou ou cheri pou w pale. Ok, Madan Blaise, kòman nou ye? Mwen la wi, Louko. Ok, fè yon efò, fè yon efò pou w pale. Sa w asiste maten, sa w wè? Antouka, Louko, maten an, pandan mari m al mennen, nou al mennen ti gason m nan lekòl, e Roger Anglade, mwen asiste kote m wè nan yon bis, kote yo kidnape l. Louko, m pa ka ankò, m mande jodi a prezidan Jovenel Moïse, li menm si ki kòm prezidan peyi a, si ke li pa ka asire de sekirite moun ankò. Tripotay lakay. Si nou pa sekirite nou, paske si se pa l ap fè, si se yon ki pase n ap wè Louko se kote w wè l. Paske jodi a moun yo pa ka fè sa. Lè jodi a yo pran pouvwa, yo pran pouvwa se pou dirije. Si w pa ka dirije, e moun ki k ap mache fè ki anfas yo tou ki bezwen pouvwa, lè yo pran pouvwa, sa yo fè se rich yo rich, se fanmi yo, zanmi yo. Jodi a, pèp la pa kapab ankò, mwen pa kapab ankò. Mentnan kisa w wè? Mwen mennen pitit mwen lekòl, mwen wè yo kidnape yon bis kote mesye a pral mennen timoun yo lekòl devan lekòl Donk se tout bis la, se bis la, se bis la yo kidnape? Se bis la yo pran, yo vire, yo pran 2 timoun yo. E louko konn sak pase, se ke gen de ka moun yo pa menm pale de sa lè yo kidnape moun yo. Gen moun yap kidnape tout kote, moun yo pa janm di anyen li pa posib, jodi a fò moun yo kanpe peyi a, fò peyi a kanpe se pa lè yo pran pitit pa moun kanpe. Se sa moun nan yo kidnape a son moun son ayisyen li ye fòk kanpe peyi a jodi a pou di non li pa posib ayiti pa ka rive nan eta sa poukisa nap goumen pou pouvwa pouvwa pou kisa pou nou rich pou milyonè nou pa pral a lajan yo aayy louko. Mèsi anpil. Pou m pa voye pitit mwen lekòl ankò se pou nou kanpe lekòl kanpe biznis kanpe tout bagay pou n ba yo repons. Paske jodi a fò dirijan yo konnen lè yo pran pouvwa se pou chanje kondisyon lavi moun, se sa e pa pou redwi lavi moun. Se sèl sa m ka di. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Alò, e kapab, men m te asire m ke nou fè apèl la pou nou te kapab santi emosyon ki gen la nan peyi a. Antouka, si poko santi nesesite an, si yo poko santi nesesite an, otorite yo poko santi nesesite an pou gen de mezi ki pran pou pèmèt ke sa k gen la li sese, sa k gen la li kanpe, e la pa gon kesyon de politik, ou di l maten an, pa gon kesyon de politik ankò, se la sosyete ayisyèn ki ap sibi sa k ap fèt lan la. Se pitit tout moun k ap sibi sa k ap fèt lan. Se tout moun k ap sibi sa k ap fèt lan. Donk la pa gon kesyon de politik, pa gon kesyon de kan dwat, kan goch, pa gon kesyon de opozisyon, pa gon kesyon de pouvwa la. Li poko gen, li pa gen okenn koulè, m pa konnen kisa yon moun ka di. Si w poko santi w konsène, ou poko santi sa k ap fèt lan la, li konsène w menm. Nou pa ka fouti di m non la. Nou pa ka fouti di m ke moun sa yo ki ap fè aksyon sa yo, yo pi plis. Non. Yo gon ko, se la wi yo rete, se pa nan Mars yo rete epi yo nik voye filè yo, yo rale moun non, se an se sou tè a yo ye wi, menm kote ak nou wi. Yo pa sot sou yon lòt planèt epi yo rete yo fon priyè yo pran moun yo non. Se nan lari an, anfas tout moun e se si yo pa pran yo a minwi. Yo pran yo dizè di maten, yo pran yo onzè, yo pran yo sizè, yo pran yo twazè, se tout lè yo pran yo. Nou poko konsène. Pwobableman ou gen machin ki blende, ou gen sekirite, ou gen, men ke kite m di w ke tout sekirite p ap toujou avè w. Paske ou al sòti, ou al nan plezi, ou sòti, ou al, sekirite w p ap toujou avè w. Donk ou poko santi nesesite pou w aji. Paske gen de bagay, se swa ou kapab oubyen ou pa kapab. Si w kapab, aji. Si w pa kapab, m pa konnen, mande soutyen, mande èd. Peyi an pa ka kontinye rete konsa, li pa kapab. Li pa posib. Li pa posib non, paske, ekoute, franchman, e. Genyen e klas yo rele, m pa konnen, e gwoup yo rele majorite silansyez, gen gwoup yo rele majorite ajisant, gen gwoup yo rele majorite, m pa konnen, yo ba yo tout non. Men la a pa gon kesyon de gwoup jan m di l lan. Pa gon kesyon de pati politik, pa gon kesyon de pouvwa, pa gon kesyon de opozisyon. Se tout moun, tout koulè, tout klas. Antouka. Bon, antouka, e mare senti nou. E se mare pou n mare senti nou, wi. Men yon sèl bagay ki gen, se ke E jodi a, e depi nou kwaze bra n, se nou tout, anfèt, ki ap mouri nan peyi sa a. Oke? Mentnan, se nou k ka deside, anfèt, sa nou vle. Oke? Si jodi a nou swete ke, si jodi a nou pa fè anyen, jodi a pa gen kesyon de majorite silansyez. Majorite silansyez kisa? Oke? Jan w wè madam Blaise di l talè a la, ou konn konbyen moun jodi a ke yo kidnape ki pa ka pale? Wi. Ou konn konbyen ka de kidnapin nan peyi sa a e ke moun pa menm okouran de yo, menm lapolis pa konnen? Donk vwala donk la sitiyasyon. Gen anpil moun la ki ta swete reyaji, men m pral ba nou posibilite a pou n fè l. Ann ale rapidman. E, bonjou, ann ale. Alo? Wi, bonjou. Bonjou. Louko? Wi, ann ale. Ok. E, monchè, Louko, sa fè m mal anpil. M ap gade jounen jodi a, mesye, lapolis ki pou ta sipoze ap mete les points sur les i. Louko, gen kidnaping k ap fèt la, Louko. M pa di se lapolis non, mezanmi. Nèg yo a djakèt dcpj sou yo wi, mesye. Wi. Mesye, kidnaping nan k ap fèt la la, mesye. Kòman, mesye, kòman nou vle pou nou di m, on nèg pou kidnape on nèg, pou w parèt bò machin nèg la, pou di men dcpj, Epi nèg la premye nonm sòti sou li, nèg la pa annafè, 4 5 nèg gen 2 moto, chak lòt 2 moto yo gen 3 nèg sou yo, ok, epi pou yo pran nèg la yo boure l anndan yon machin, y ale ansanm avè l, e kote y ale ansanm avè l la, se nan zòn anba a yo desann ansanm avè l, aprè sa lè y ap remèt nèg la, pou yo fè misye monte dèyè machin nan ankò pou l kouche tou long dèyè yon pikòp, chak nèg yo gen yon galil nan men yo, nèg la konn zam trè byen, ok, Louko, pou yon nèg soti de Vilaj de Dye, oubyen pou nèg la soti gran ravin louko gen pwen fiks lapolis pou soti vilaj de Dye ou fò pase sou si wap pase sou wout aviyasyon an wap pase ant sou pis oubyen wap pase dèlma 18 alò kafou kafou 3 sa vle di ke toujou gen yon pwen fiks la ok lè w rive sou pis la ankò anfas gwo gwo bilding nan k sou pis la ki anfas pou antre pis la toujou gen yon pwen fiks la ankò Wal lage nèg la dèlma 19 epi lè fini ankò ou fèl kouche tou long lè lap desann ankò pou lagel la ou dil sa sèlman ou wè plak machin nan wal pale nou konn kote pou poun jwenn ou ankò sa sa vle di mesye. Li pa posib. Mesye ann si nap fè peyi DG Normil Ramos wap fè peyi al gade al chita pou wè ou menm anndan enstitisyon lan kote pwoblèm nan ye Louko mwen mwen di yon nèg sa wè sa kap fèt la la nèg pa mwen m onèt a tout konsyans mwen. Nèg pa, m pa annafè nan peyi a. E se sa k pral deklanche yon gwo bagay nan peyi a. Mwen m pa gen pou m pridan, se yo k gen pou pridan. Mwen menm depi m ap kouri machin mwen, yon machin bare m devan Louko m ap vide bal sou li Louko. A I swear nèg pa, lakwa p ap vin lakay mwen paske m fè respè m e yon moun se kounye a la w rive nan yon sitiyasyon, Normil Rameau vin mete tout moun la nan peyi a la, tout zam legal wi. On nèg kounye a sou, on nèg, ok ann klè, on nèg kounye a w pral chèche pitit ou lekòl, ou konn sa w pral pran? W ap antre lakay ou, ou konn sa w ap tann? Mesye nou pa kapab, nou pa kapab ankò, gade yon malè k rive la, yon jèn k al pot yon kòb, ki apui ankò pou jwenn lè w pral pot yon kòb ba yon gang ki fè yon kidnaping, omwen fò w ta alète lapolis, lè w alète lapolis la, yo gentan di moun nan k nan men yo an, ou sa w fè la, apa w rele lapolis, sa sa vle di? Sa li pa posib mesye. Sa vle di fò nèg yo pwòp anndan tou. Mesye nou paka viv sitiyasyon sa. Sa vle di Louko jan w wè m gen pwendvi sa, gen nèg ki gen pwendvi sa, gen nèg ki pa pral kite machin kole sou yo, nèg yo ap vide bal sou yo. Jounen jodi an, fò nèg yo evite kakofoni sa, sa k pral fèt lan la, paske pa gen nèg k ap kite yo pran yo la. Mèsi bokou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou pral pran apèl yo toutalè. E nou pral pran apèl yo toutalè. Ok. Alò, e kòm mwen di, nou sonje isi an nan maten deba nou te di sa. Ok. Yon moun ki pa gen zam lakay ou, se gabèl w ap bay. Yon moun ki pa gen zam nan machin li, se piyay w ap bay. Ok. E m panse ke le direktè jeneral de la police nationale d'Haïti fò l fè trè atansyon pou lapolis la pa kraze nan men l pandan direktè jeneral la. Fòk li fè trè atansyon. Mesye Normil Rameau. Fòk li fè trè atansyon pou lapolis la pa kraze nan men l pandan l direktè jeneral la. E an tèm de mwayen, se vre ke lapolis la pa gen sifizaman de mwayen ke l ta dwe genyen, men antre Gédéon e Normil Rameau, Normil Rameau gen plis mwayen ke Gédéon pa t jwenn wi. Nou te konnen te gen yon batay politik antre Gédéon avèk Jovenel Moïse, men pa gen batay politik ant Jovenel Moïse e Normil Rameau. Sa di ke li jwenn sifizaman de mwayen, li pa jwenn kantite pou li ta jwenn nan, men li jwenn mwayen ke Gédéon pa t jwenn. Li jwenn mwayen ke Gédéon pa t jwenn. Sa kanmenm il faut le reconnaître. Byen ke Gédéon konnen ke avan ke li te kite pòs la, li nan dènye diskou l la, li te di klè, gon lè a di ke pito Gédéon te la. Li te di sa. Men Normil Rameau gen mwayen ke Gédéon pa t genyen. E fò Normil Rameau fè trè atansyon pou lapolis la pa eklate nan men l. Donk, e pandan l direktè jeneral de lapolis la. Bonjou Jameson Bernabé. Bonjou Louko Désir e bonjou Josué Lexidor, bonjou a tout lekip. E jodi a mardi, e dezyèm sòti emisyon Maten Deba, men fò m di onètman mwen menm m panse se ap dènyè fwa m ap pale sou koze kanaval. E si se pou mwen menm, si se pou mwen menm ki se responsab kilti nan Maten Deba, p ap gen on mo k ap di sou kanaval. M p ap pran envite e m p ap bay kanaval ochan. M raple m depi lè nèg yo vini avèk gagòt kanaval, m te premye jounalis ki te di pa gen okenn rezon posib pou te gen kanaval pou ane 2020 an. M te premye jounalis. E m raple m trè byen jan moun rezo sosyal yo te lenche m paske yo te di m ke m fè pati moun k ap kraze peyi a, ki anpeche peyi a avanse. O, kanaval se mwayen pou moun fè kòb, kanaval se kilti, kanaval se yon pakèt bagay. Men kounye a la, lè n ap gade nan mitan tout win sa yo, tout epav sa yo, epi pou prezidan Jovenel, de konsè avèk yon pakèt moun tèt yo pa dwat tou, bezwen fè yon sanblan de vi avèk gagòt yo rele kanaval la. Mwen m di sa klè, e m se yon nèg ki toujou koyeran e trè dirèk avèk sa m di, m pran pozisyon men m kanpe dèyè l, mwen pa nan pale koze kanaval ankò nan ribrik sa. Si yon moun te konn tande ribrik la pou analiz mwen yo nan tout domèn, m te konn fè l tou nan kanaval, yo p ap jwenn Jameson Bernabé ap pale kanaval. Poukisa? Kòman w ka konprann ou se sitwayen nan peyi w, ou pa ka menm kite lakay ou pou al achte yon pate a kèlke mèt de lakay ou? Sa vle di nosyon kidnape moun nan oubyen nosyon ensekirite a vin rive nan yon nivo ki tèlman grav, nou vin rive nan sa k rele mwen pè w ou pè m. Men nan ki sitiyasyon ke nou ye la. E m pa menm bezwen pale de kwasans ekonomik nou ki pa bon ditou, kiltirèlman nou pa vo anyen. Lè m di nou pa vo anyen an, nou rich kiltirèlman, men sa ke medya vann yo se bagay ki pa kanpe sou anyen ditou. Bon, nou ka wè Florence avèk Blondy yo se egzanp vivan nan sa m ap di a. Epi nou vin jwenn yon kanaval ki malerezman gen moun ki pa gen karaktè ki fin di yo p ap fè yon bagay epi apre sa ou wè yo tonbe nan menm deriv la. M ap pran egzanp T-Vice pa egzanp. T-Vice ki te kanpe l te di bon ensekirite patati patata l p ap nan kanaval. M sezi m wè yè T-Vice anonse ke pral gen kanaval. Ke li nan kanaval. Lè gen tout aktè sa yo, kiltirèlman palan, ki vle di yon pakèt bagay nan endistri sa oubyen nan fèt popilè sa ki se kanaval, ki yo menm y ap rantre tèt yo, kisa yo vin fè? Yo vin bay konfyans a jèn gason, jèn fanm ki pa t anvi soti lakay yo, yo vin ba yo konfyans pou yo soti lakay yo, nan yon sans ke pou yo moutre ke tout bagay anfòm. M te sezi m wè prezidan Jovenel avèk Youri Chevry sou menm stang ap pale kanaval. M te sezi epi m te wont tou. Se yon kantite moun ki pa gen pozisyon, sa vle di se de moun ki fleksib, de moun kolonn vètebral yo pliye. Lè yo moutre w yo kanpe dwat, se pa dwat yo kanpe vre. Men yo kanpe kote k bon pou yo a. Lè yo rive pou yo pliye a, y ap pliye. M ap tann Barikad kou. Paske Izolan te di li menm li pa nan dosye kanaval avèk Fantom. M ap tann yo. Paske plis ap gen ti sansasyon, ti bagay k ap vini, se plis ou pral wè nèg la di a bon, si entèl fè l, mwen menm m ap fè l. M panse nivo ipokrizi antre Ayisyen, nivo ipokrizi antre moun, toutotan sa pa ka rive nan yon dimansyon pou n aksepte konprann ke nou pa gon peyi, n gon savann, ap toujou gen plenyen, ap toujou gen prezidan tèt bòchèt, ap toujou gen majistra malpwòp, ap toujou gen moun ki pa kanpe sou anyen ki ap pran pòz ke yo son afè. Paske moun ki nan sa k rele konsèvasyon de valè, tankou mwen menm pa egzanp, se de moun yo pa bay regle anyen pou yo. Se de moun ki pral rive nan yon nivo w p ap tande yo ankò. Mwen m toujou di sa, m p ap fè lon fe nan mikwo. Sa m klè sou li. M p ap fè lon fe ladan l paske fason yo mande pou moun fè radyo ann Ayiti, moun ki nan domèn kiltirèl yo, mwen menm li pa sanble m. E m p ap ka fè l. Kòm zanmi sa gentan vin la jodi a, m ap pran l, paske li vin la, men si se mwen ki te envite l, m pa t ap pran l. Paske m pa wè a ki fyète pou m pral pale kanaval, sa m pral di? M pa wè a ki fyète m pral envite moun yo al nan pre-kanaval, poukisa? M asiste cha k ap moute Petyonvil. Se yon wont wi. De vye machin byen.